Dat m ap chita la, ou resi tande priyè m. M pa konnen Bondye. M wè moun nan, m pa konn se pou premye fwa, m pa konnen. Bondye, m pa konnen, w ap pwoteje mwen paske tout fanmi m Ayiti, vrèman moun ki pou ta pwoteje m nan, li pa la. M pa ka toutan mawon dlo nan je Bondye. Tanpri, fè l sonje m wi Jezi. Yo, Yeah. Si w vle bwè sa, men pran bwè sa, al lage la pito men. Ah, ban m mèt twal vide sa. Wi, twal vide sa la kounya la. E koulye a? Kite sa, kite sa. Apre foun semans sa yo men. Foun semans sa men, men rapid. Foun nan bò, e, e, travay. Al met semans, foun semans sa yo lòt bò a. Pran, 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 pran sa met nan bwèt la, byen rapid, al voye yo la. Gade mizè moun ap pase Sendomeng wi menn. So, nèg la banm fè ti bagay la menn. Fò ta di se esklav li m ye menn. Nèg la fè m sa l vle menn. Hein? Si peyi m te bon èske m te ka nan tenten sa menn? Peyi m pa bon. M oblije? Sa m fè? Maltrete m wi menn. Mete ti jèn nan yon peyi, yon peyi pa gen travay menn. Hein menn, moun yo lage ti jèn yo, yo pa panse avè nou menm non frè m. Gen talan menn, ka fonksyone nan yon peyi papa. Kounya gad mizè m menn. Yo bon pa san papa banm tcheke kouzen m nan ki Sendomeng nan non frè. Sendomeng gen ti choy, yo di sa wi. Banm rele misye la. Kouzen, kouzen pa m. Gen menm. Poze. Yo. M pa konn si m deranje w la nan moman sa frè. Yo. Bagay m ap di w wi menn. A monchè menn, bon m di w frè. Ou konnen isit papa ti jèn p ap fonksyone papa, ti jèn fin lekòl lontan sa menn. So, e chofè moto papa m wè gen pou m al fè la frè men m pa anvi pase nan level sa menm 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 menm. Yo, sa w wè menn si m pull up al jwenn ou kote w ye a menn. Yo, mwen m reve menn m ap byen travay menn, nou pwodui ansanm menn, sa w wè menn. Ay sa m konnen m konn kouzen m p ap lage m. Sa m renmen avè w la menn, depi lontan frè. Ou se boul grenn goch mwen wi menn. Yeah man, e sèl ou m genyen papa, m tolere nan tout kouzen m yo. Aprè sa pa gen lòt ankò non frè. Anyen pa gen cho non man. So, depi m ap pull up m ap di w. Konn sa m ap di w la? Anyen pa gen cho bro. Alèz. Men lè l vin la, li gen dwa di l pa bon. Ban m wè si m jwenn ti gason an, Bondye. Ouch. Ay. Kèt telefòn m ap sone wi menn. Kèt piga misye fache la si l ta parèt non. Alo? Bonswa. M pa kiyès non. Ah ok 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 ti dam m te kwaze a. M anfòm wi m trè byen. Bon cheri m nan travay la wi menn, m nan travay nan moman an la wi menn. M manke, m manke kòm, m manke 5 minit pou m lage, pou m sòti nan travay. Ou mèt tann mwen kote nou te kwaze a. Anben ok, m ap tann ou kote w te di m nan. Enben ok, enben ok, pa gen pwoblèm. Yo, sa w ap fè la menn? Apa misye m pa mesye travay misye ret nan telefòn ap pale menn. Ou mèt tann m ap vini, m ap. Yo, men yon moun ki te rele m. Talè di ou menm bòs la, ou vin nan travay w ap travay, ou wè m ka travay men ou pran telefòn nan fè jounen nou. Enben ok, ok freo, ban m, pa gen pwoblèm. Ban m fini. Pa ban m fini, ban m, ban m, pa gen pwoblèm. Non mwen, ban m chans la men, ah, ban m chans la men. Yo, ban m, ban m chans la, ban m chans la men. Nan, m fin pale ak kouzen m nan, l gentan konprann mwen. Oh shit, Sonsonn, Sonsonn bon nan vwayaj la vre. Misye tankou yon gwo anbasadè, frè m. Depi m bezwen misye, lè m li pase nan fwontyè a byen rapid, byen lik lik. Bon, m tcheke misye, men. Ki nimewo misye ankò? Sonsonn. Ok. Ban m chans la menm. Tèt, si misye kanpe m la menm, sa m pral. Bon, lè a rive la. Lè a rive. Lè a rive, patwon sa w di. Demen si Dye vle a, si mèt. Demen si pa bezwen vini, paske ou fon vye non telefòn. E fon vye non telefòn. E konnen nan pou bay pa travay pa pase pou Ayisyen. Silvouplè, ban m yon chans non. Non, telefòn. Ban m yon ti chans. Vini, frè. Ban m yon ti chans. Ou pa menm ka travay, men sa w vin fè demen si, sa w vin fè demen si Dye vle. E ou fon jounen non telefòn. Men lè se ta kote, m ap peye li. E ou chaje Ayisyen pou yo travay. Manti. Silvouplè, ban m yon ti chans. La, ou telefòn, w ap travay. Tanpri, ban m yon ti chans. Non, demen si pa bezwen vini. Non, demen si kanse la. Wa vini. Demen si kanse la. Mwen rele patwon an la, m fè vin pou ou. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kèt, mesye. Wè mizè m menn. Wè mizè m menn. Vin nan pawòl m chache lavi, bon men m ap travay byen pwòp. Poutèt yo rele m, men l di m kanpe menn. Menm nan telefòn ou pa ka pale pandan w nan Sendomeng. Pa gen pwoblèm. Sa m fè? Ban m ale, ban m al rankontre ak ti dam nan. Shit man. Sonsonn, Sonsonn, Sonsonn. Wey, a genyen menm frè m. M konn sa, m konn sa. W ap pase a moun yo lit lit lòt bò a. Yo sa k pase menm, yon vwayaj m gen la wi menn. Di m non frè m. Paske m konnen ou ka rive Sendomeng avè m byen rapid bro. Yo m anvi pull up dèyè a menn. Ah ok, w ap jere sa mwen. Yo, m poze m devan lakay la la, m ap pran ti van menn. Tcheke m non menn, tcheke m non menn. Gen van cho pou mwen tonn. Patnè m mesye, sa k gen menm frè m? Yo m sa A monchè, nou konnen bagay yo konsa bagay yo fè n rapid menn. Konnen bagay yo pa bon menn. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm, wi, e ou menm? M anfòm, m trè byen. Sa k ap fèt? Lè w rele m nan, nan travay m te ye menm. Ah, m t ap travay. E kounye a m tèmine. Ah. Sa w fè menm? Ou manje? Ah, m konnen, m manje, m manje. Pa gen pwoblèm, m pa grangou non men. M tris, sa k pase w tris? Ah, e. Ah, monchè, m fout chita te fè. Yo men, yo nan moman la, bagay yo pa dous menm, bagay yo pa bon menm, men nan moman la, men ok, èske w gen kòb ou pase mwen li m pa fè rimè mwen. Bagay nòmal la. Bay la, sèlman annik di m ki dat m ap pull up la epi pou m leve m bay lè a. Pou nou bagay yo pa, bagay yo cho anpil nan moman an menn. Sa n ap fè la menn. Men nou konnen men nou pa fè rimè nou menm. Nou pa fè rimè nou menm. Depi kòb ou prè la. Ey, talè, m t ap pale avèk, m t ap pale avèk kèlke moun bò lakay mwen ki fè Sendomeng deja. Yo di m sa pa bon dominiken. Monchè, a wè kounye a w ap pase nan tenten menn. Wi, yo di sa. W ap pase nèg nan tenten mwen, m pa prè la mwen. M tande cheve m papa ki pa twò swa. Cheve m pa siwo. Mwen te nou pa te bay se tande baz. Yo men, mwen. Demen si Dye vle, demen, demen si Dye vle, m ap boulòp sou ou byen bonè, byen bonè, byen bonè. Tande men. Ya m ap boulòp sou ou menn pou nou pran wout la. Epi, ou konnen bay, ou konnen se bay yo deja fè m. Non, bon. Fè lach, papa, pa fè lach, non fè m, lach nan bay yo fè. Ou a monchè, ou, Desalin ye, frè. Men fè m, men. Kèk grenn kaka kabrit, frè. Sa m di w la, pa gen bagay lach nan game nan menm nan, men pull up. Pa gen cho, pa gen cho. Men bay min nan. Monchè, ou pale de fanm, poko menm mouche lò, ou pale de fanm menn. Li ba fò kite bay sa menn, ap bay, fò kite menn. Moun sa fè m yo menn. Yo men di m kilè non menn. Demen si ba, demen si. A kilè, vèk, blòk, blòk kilè. Men, bon, blòk 5 è menn. Blòk 5 è. Aprè midi menn, aprè midi menn. Bon, bon, aprè midi. Yo menn te nan pou m te a menn baz, man, m lage m fè, m lage m papa. E pa cho non menn. Alèz monchè, ou konnen ba yo ki jan ye menn. E, konnen. M pa m t ap pale ansanm avè w la. Se moun yo mete m deyò, m pa konnen si yo bouke ansanm avè m, yo mete m deyò, ou konnen m p ap peye kay. Talè a yo mete deyò? M konnen m p ap peye kay, m p ap bagay, yo mete m deyò. Enben bon, pa gen pwoblèm, ou gentan konnen, lavi a e konsa l ye. Lavi a e konsa l ye, depi se kay moun w ap viv e ou pa nan peyi w, fò w oblije. Bon, mwen menm, pandan m ap pale avè w la, nan yon ti travay m te ye, bon, pandan ou rele m m pran apèl la, Moun ki an tèt travay la tèlman nève avè m, li di demen si Dye vle m pa bezwen tounen. Ah, poutèt mwen menm? Pa okipe w, pa bay tèt ou pwoblèm. Non, non, mèt kite m nan lari a. Pa bay, non, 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 pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Se pa, se pa, tande, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Menm si imigrasyon ap bay pwoblèm, m pa ka sòti al chache travay, men se pa sèl misye ki gen travay. E m panse ke m ap retounen pran chans mwen ankò pou m pale ansanm avè l, pou m wè èske l te ka pran m nan travay la. Tande, pa gen pwoblèm. Nou p ap rete anpil non, ann tou ale, paske lari ap pyeje. Tande.